Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Pwovèb, chapit 13, vèsè 7. Sa yo se moun ki rich epi ki pa gen anyen ditou. Se konsa pòv yo ki gen gwo byen. Tit meditasyon an, Rich oswa pòv, fason nou wè bagay yo ak moun ki soti anwo yo trè diferan de sa ki soti anba yo. Tèks jodi a raple nou dènye avètisman Kris la te bay pitit li yo. Ou di, mwen rich, mwen vin rich epi mwen pa bezwen anyen. Kote lespri satisfasyon sa a, satisfasyon pwòp tèt ou ap gouvènen, yon moun trankil, rich anpil, rich ak jistis tèt li, men an verite, yon moun pòv pou kont li e initil. Senyè a di sa epi li ajoute ke li pa pran anyen mwens pase yon entèvansyon nan men tèt li pou pitit li yo reveye nan reyalite ak asèpte konsèy li yo achte gout pou je yo. Kisa pòv ki gen gwo byen sa a li menm li ansenye nou? Pa detwi pèsonalite a, men okontrè, kado konplè e entelijans yon moun bay Bondye pou lanmou Jezi Kris lan ak lèzòm. Vrè avize tèt yo pou lòt moun ka beni. Sakrifis pwòp tèt ou vrèman dezenterese pou lòt moun ka anrichi. Akt konsiderasyon sa yo pa fèt an piblik, men an prive, nan fon kè ak konsyans, nan prezans Bondye, nan limyè valè espirityèl ak etènèl. Yo enplike desizyon ki pran nan lanmou pou li, nan yon kafou kote lòt moun chwazi chemen laj la. Jezikri te ban nou egzanp sa a. Li ki te vin pòv poutèt nou, depi li te rich, pou nou te kapab rich ak povrete li. 2 Korentyen chapit 8 vèsè 9. Se sa Bondye mande nou. Se konsa, apot Pòl di nan 2 Korentyen 6 vèsè 10, Pòv, nou fè anpil moun rich. Se sèlman yon lavi ki te peye pri sa a kapab anrichi lòt moun epi pote gwo kado yo nan favè mond lan. Lespri Jezikri ki enspire nou pou nou fè sa, se yon reyalite ki kache e ki pwisan kounye a li revele nan men nou. Lè li travay konsa nan nou, lèzòm wè fwi a. Ke Bondye beni nou.